Alelouya. Legliz, n ap beni. Prete tèt ou, de pla men w yo. Frape men w pou Bondye ki mete w chita. Frape men w pou Bondye ki mete w chita nan plas sa a. Alelouya. Amen. Gloire à Dieu. Amen. Salye moun ki bò kote w la. Mande l kòman l te pase jounen an. Remande l kòman jounen an te ye. E m ta renmen w mande l ki eksperyans ke l te fè nan jounen sa. Mande l, di, mande l ki eksperyans ou te fè nan jounen an ki make w. Alelouya. Men byeneme, chak jou m gon temwanyaj diferan. E temwanyaj diferan. Jodi a, apre anpil rezistans, mwen te chwazi rann mwen nan prizon sivil Gonayiv la. Apre plizyè apèl ke nou te jwenn pandan plizyè semèn, men lespri nou potko twò motive pou n te ale nan prizon an, pou n te kontinye aprann sa n dwe aprann pou lavi. E jodi a, franchman, m te deside m tout bon vre epi m ale. Lè m t ap al rive nan pa pòt prizon an, odè ki t ap degaje a, pou yon moun nan yon selil ki pa prè avèk pòt prizon an pou antre, pou sant sa ap soti anndan an, pou l ap frape w li ba w kè plen. Ou pa bezwen mande moun ki anndan an menm nan koze a menm k ap viv bagay la, kòman sa ye. Ki nouvèl ke m te resevwa? Men byeneme, nou bezwen priye anpil. Fò n priye anpil wi pou chanjman peyi sa. Paske ou wè moun k ap dirije peyi aktyèlman la, se annik demon yo ye. 95 pousan nan otorite k ap dirije peyi a, demon yo ye. Yo pa moun. 1 pousan an, li gen volonte men li pa jwenn koulwa pou l pase pou l fè volonte l la parèt. 99 pousan otorite se baka, dyab, demon. Men byeneme, prizonye yo gen plizyè jou yo kite yo san benyen anndan. Kounye a la, ann al wè, selil fi an sèlman gen 28 fanm ladan l. 28 fanm. Lè gen volonte, yo pran ti bokit dlo. Pa gen benyen ladan l non, se twal mouye. Kounye a, nou menm ki fanm ki chita la. Kounye a la, mwen menm, mwen m gen pafwa m rete m santi m ta leve kò m frape atè, m rele anmwe. Paske gen kote w pa twouve w, se pa paske w bon men se yon gras spesyal ke Bondye fè w. Paske mwen menm, m la pou motive nou. Pou n aprann konnen ke Bondye tèlman gran nan vi nou. E se pou n aprann bay Bondye plis valè chak jou. Epi, mes bien-aimés, m rantre. M rele komisè du gouvernement. Lè m di l men kòman bagay yo ye, mwen menm avèk yon lòt konfrè, li di, Pastè Job, fè tout sa w wè w ka fè. M rele komisè polis lan, komisè Ronald Pierre, li vin jwenn mwen nan prizon an. Men byeneme, yon moun ki fè 3, 4 jou san benyen, nan chalè sa a, gon sant m tou k ap sot anndan l frape m depi nan pòt antre a. Bon, lè nou rive, nou wè kòman tout bagay ye. Dèlko a gate, li pa bon. Pa gen pyès enstans konsène ki reponn pou yo ranje dèlko a. Prizonye yo nan fè nwa. Yo nan chalè. Yo san benyen. Marengwen ap manje yo. Ou wè levanjil sa a Bondye voye w vin preche la? Gen anpil revelasyon ki bay pou levanjil sa a. Moun ki pa konn enpòtans Bondye, pi devan y ap konnen l. Kounye a, mentnan, kisa m gen pou m fè? Lè m wè mizè prizonye yo, paske pa gen moun ki pou panse avè yo. E m salye OPC, Madam Gerda. Donk, youn nan moun ki gen volonte. Epi kisa m fè? M oblije rele youn nan sitwayen k ap travay nan prizon an, m di misye ann ale. M ale nan Shell kote Jean Wisner a, m achte yon dwoum gaz, mwen vin avè l nan prizon an. Lè nou vin avè l nan prizon an, kounye a la, fin mete gaz nan dèlko, poutan dèlko te gentan gate, dèlko pa bon, dèlko kraze. Kounye a prizonye gen pwoblèm pi rèd. M oblije rele yon teknisyen, alò yon teknisyen oubyen, kòman l rele? E pa mekanisyen non. Yo gen non moun ki ranje statè, bagay, yon bòs, ok. Misye vini, estatè motè a pa bon. Yo oblije pran li al yon lòt kote avè l. Kounye a la, apre yon nonb de tan, li di, pastè, sa va. Apre ankò, batri kraze. Batri pa bon. Batri pa bon. Nou oblije deplase n ale n al kote Edi an pou n vin avèk yon lòt batri. Lè n fini ankò, monte dlo, kè kontan, se yon delivrans ki fèt paske Jezi desann nan prizon an. Lè n fini, lè n fini, kounye a la nou separe anpil radyo bay prizonye yo, paske nou nan fen dane, tout moun santi kòmsi yo gen libète. Men sa ki anndan an, ya va tande yon kantik e l va rekonfòte yo avèk radyo sa a. E nou bay gaz, gaz sa ap fini 2, 3, 4 janvye. Pou ke prizonye yo kapab eseye retounen nan yo menm timidman. Donk, mes bien-aimés, m jis di w sa pou m vin di w, pinga w anmède zòrèy Bondye la a pou twòp bagay, paske w byen kote w ye a. Paske ou byen, ou gen de men w, de pye w. Sa vle di, si w pa chèche travay ou fè, se ou k konnen, men Bondye ba w tout sa l te dwe ba w, Bondye ba w libète. Avèk yon moun ki kache nan yon kwen, ki pa gen libète, li prive de tout bagay. Kote yo chita a, yonn ap twalèt nan figi lòt nan chasè. Nan chasè. Y ap twalèt nan figi lòt. Paske twalèt ki nan selil anndan yo, yo pa flòch, yo pa bon. E kounye a epi vin chita la epi bagay pou n regle, n pa vle regle l. Levanjil ap preche. Kòmsi nou pa ouvri zòrèy nou pou n tande. Epi n ap chaje tèt Bondye ankò. Si w pa konnen si w byen la, pi devan, w a konprann. Kreyòl pale, kreyòl konprann. E se mwen menm, m te fè 30 minit oubyen 35 minit nan prizon. M konn sa k prizon wi, paske m t antre nan prizon deja. M t antre nan prizon, m te fè 30 oubyen 35 minit. Lè m rive anndan, mwen menm sa m wè, m pa gen bouch m pale. Alò pou yon moun fè inè de tan, 2 jou, on mwa, 15 mwa, 6 an, 7 an, 3 zan. Alò, frè m ak sè m yo, chak jou leve, se pou di Bondye mèsi. Ou sòti, ou rantre, di Bondye mèsi. An depi de tout sa w ka rankontre sou chemen lavi a, men w gen libète. Ou gen libète. Ou gen libète. Moun ki lopital kounye a la, pye kase, senti bloke, ki nan oksijèn, ki pa ka pran souf byen, k ap rele, yo pa gen pèsonn, menm pou pouse mouch pou yo. Epi ou menm gad kote w ye. Gade kote w ye. Gade kote w ye. W ap viv Bondye. Se kòmsi Bondye se pou ou menm sèl li ye. Li pa pou pyès moun ankò. E m vin konprann yon bagay, m di gade kòman Satan mechan. Prizonye yo inosan. Paske komisè a di, anndan ka gon grenn oubyen de grenn moun ki konvèti. Moun sa yo ki konvèti ki nan prizon an, se moun ki dwe moun ki pa peye. Men se pa moun ki fè krim. Men l di tout moun k anndan se moun ki fè yon zak malonèt kanmenm. Li di si tout moun te konvèti, prizon pa t ap gen moun ladan l. Sa vle di ou menm Bondye fè gras sa ki nan levanjil, frape men w pou sa. Frape men w pou sa. Pou sa. Alò, nou chak ki la, se pou n gon bagay pou n fè pou Bondye. Paske w kay Bondye fò w itil. Fò w itil Bondye. Fò w itil Bondye, fò w itil Bondye. Paske Bondye bon twòp, Bondye gran twòp, Bondye kapab twòp, Bondye depanse twòp nan dou, Bondye fè twòp. Ke Bondye beni w legliz. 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 Nou nan fen dane. M ap mache, m ale kote m vle, m sòti, m rantre, m kouri, m al sou montay, m al nan lari. M gen de pye m, de zye m, de men m. M pa malad, m pa sou kabann lopital. O, m santi m anfòm, mwen santi m byen. O, ban m leve men m pou m di mèsi Bondye. Mèsi Bondye! Mèsi Bondye! Mèsi Bondye! Mèsi Bondye! Mèsi Bondye! Wi. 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 E nan dènye jou k rete pou ane a fini an, pale manman w, pale mari w, pale papa w, pale zanmi w. Di l bon tan, paske w ap vin legliz, w ap vin peye yon pri devan Bondye, paske Bondye gran twòp nan vi w. Di l bon tan. Di l bon tan. Sa k prese yo mèt ale. Sa k prese yo mèt ale. Men ou menm, di moun ki bò kote w la, ban m tan pou m chèche Bondye, ban m tan pou m adore Bondye, pou libète sa Bondye fè m kado. Ban m tan, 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 ban m tan. Kite m adore Bondye, kite m loure, kite m danse, kite m rele, kite m rele. Pastè Rodrigue, silvouplè, ban m tan pou m adore Bondye, ban m tan pou m loure Bondye, ban m tan pou m chèche Bondye. Sa k prese yo mèt ale. Ou konn rezon an? Paske gon kafou w rive, menm manje w bliye, manje pa gou nan bouch ou ankò. Gon kafou lavi rive avè w, ou menm bliye si manje te egziste. Kounye a yon sèl bagay w ap mande, Bondye sove m, Bondye sove m, Bondye sove m, Bondye sove m, pa kite m mouri, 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 sove m. Ou bliye kanè bank, ou bliye zanmi, ou bliye matant, ou bliye bèl telefòn, ou bliye bèl kostim, ou bliye madanm, ou bliye pitit, paske ou nan kafou lanmò la. Kounye a se sèl gras la w ap tann nan men Bondye pou mete w deyò. Non tout tan w vin kay Bondye w prese w ap kouri pwoblèm ou pa gen. Kon w gen pwoblèm w ap vin la e pa dòmi w ap mande pou dòmi, ou prale? Ah ah. Ap leve kouri pa ka tann sèvis lage, w ap kouri. Ah ah. Kon doktè revele w gen kansè, ou nan kouri ankò? Kon doktè revele maladi sa k anndan w lan, se pou lanmò li ye, w ap sot legliz la, lè w fini w ap moute sou mòn nan, w al woule atè. Ou tande pastè Silionè? Ban m mikwo m bay pastè Rodrigue. Ban mikwo mwen. Bondye gran. Bondye gran. Jere mikwo pastè Rodrigue la pou mwen. Jere sa pou mwen. Alelouya. Fèt radyo a fa lundi si Dieu veut. Lundi, si Dieu veut, se fèt radyo a. Donk, nou gon jan n ap fè l, Pastè Rodrigue, nou gon jan n ap fete fèt la, gon jan n ap fè l. Gon jan n ap fè l. Kreyòl pale. Paske Ayisyen an swa,